l, genyen Mathias, yon komedyen. Imigrasyon an Repiblik Dominikèn depòte. Hum! Nouvèl sa a, anpil moun pale de li. Men kite m eksplike w. Mathias te kite peyi Dayiti nan lane 2020. Kite l te kite peyi Dayiti, se apre li t al chire yon jèb flè Prezidan Jovenel Moïse t al depoze 12 janvye nan memwa moun ki te mouri 12 janvye 2010 yo. Sa son derespektan. Pase yon moun non nonm pa ka prezidan, w al depoze jèb flè epi w menm senp sitwayen w tèlman fache, w tèlman nève, w al chire jèb flè. Ebyen, fò m di w, selon enfòmasyon ki arive jwenn nou se ke apati de lendi k ap vini la, bagay yo pral pi konplike toujou an Repiblik Dominikèn pou Ayisyen yo. Dyaspora, Ayisyen ki nan peyi Dayiti, mwen vle w prete m atansyon w pandan w ap pataje videyo sa. Pandan w ap kòmante, pandan ke w ap like, paske gon misyon, paske gon batay nou pral mennen la a pou n kase senti boukliye sistèm nan peyi Dayiti. Kite m eksplike w. Selon enfòmasyon ki rive jwenn nou, bagay yo pral di, bagay yo pral difisil. Abinader anonse li pral depòte Ayisyen san kanpe. E non sèlman sa tou, m pa kache di w, jan ke l te konn depòte Ayisyen, li pral double. Kantite l te konn depòte yo sa, se pa anyen. Ou wè nan jou pase yo, te gen ajan imigrasyon ki te konn ap rantre andedan kay pran moun, bagay la pral pi difisil toujou. Frè e sè byeneme, raple ou nan jou pase yo, nan Nasyon Zini, moun ki genyen rapò ansanm avèk koze dwa moun, yo te pale ansanm avèk prezidan dominiken an, yo te di l, tanpri souple, Ayiti gen pwoblèm, sispann depòtasyon yo. Sispann voye Ayisyen yo retounen puiske Ayiti pa bon, ensekirite, kidnapin, moun ap mouri, bagay la di pa voye Ayisyen nan peyi.